peryòd la. Donk, m panse ke fò n te chwazi yon lòt moman. Pa nenpòt kèl gwoup. Egzakteman, pa nenpòt kèl gwoup. Ou konn tout gwoup, gran gwoup yo, se lè sa nèg yo deside lage, sa vle di fò w kite yo pran devan epi ou menm w al fè afè w aprè ou menm. Sa w tande nan sa k soti yo la? Kòm ou pale talè a, mwen non yo k vin sou sa, e? Non, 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 non. E, ki nan sa k soti yo, se Nu Look la gen plis bèl mizik ke tout daprè m. Daprè ou? Daprè m. Èske se paske Arly fè koub la, jan l di l ap al chèche yon ti jèn, e se piblik sa se pou, m panse si gen yon moun ki domine piblik jèn sa se ou menm kòm jèn fòmasyon mizikal ki gen piblik jèn sa a. Donk kijan ou, èske se sa k fè mizik yo rive sou ou? Non, m pa konnen non menn. Bon, se petèt paske le fèt ke li yon ti jan diferan tou. Ou konn de sa Arly konn fè an jeneral. E, wè, li bon, li bon. Gen plizyè mizik ke m renmen, gen m pa renmen tou, men gen plis mizik ke m renmen nan albòm sa. Donk ou pa gen opinyon sou lòt yo tankou. E, Klass la m pa koute l nèt, ou konprann, m pa koute l nèt, m pa fin koute l. Harmonik la, e, m gen mizik Nicky a m trè renmen. Egziste. Ou konprann, Egziste a trè bèl. Epi se sa tout nèg ap travay men. Kòman w fè yon jèn mizisyen, yon nèg tankou, yon gwoup tankou Klass soti yon albòm ou pa pran son pou tande l? Ou pa vle enfliyanse pou kisa? Atansyon, atansyon, mwen m tande lè m al koute yon benn tanke m koute l, m ap reponn, aprè sa pa poze m kesyon ankò sou sa. Lè m al koute yon benn, m tande l tankou yon kliyan, tankou yon. Ok, yon moun k ap tande. Oditè, egzakteman. Sa vle di tankou ou menm, tankou whatever, nenpòt ki moun ki nan lari a k ap koute. Èske w wè sa m ap di w? Sa fini. Trè byen.